Ou sa l vann menm wi? Zanmi pam lapli ap tonbe m prese. Oh men al achte m achte cheri. An? Ou di 25 dola? An m ba w 50 dola, w ap ban m monnen an. Ban m monnen an, ban m 50 dola. Hein? Ban m rapid. Men ou k ap ban m monnen an. Kote 50 dola ban m? Hein? M swete nou chak ki pral gade videyo sa, m swete nou fè videyo a mache pou l rive jwenn sitwayen sa k ap fè prank lan lari a. E zanmi m, konsèy m ap ba ou, chanje, chanje fòmil. Fè prank lan sou moun ki sanble avè w, sou moun ki nan menm pozisyon ansanm avè w. L ap pi bon. Paske ou, m ap swiv lan videyo a avèk pèsonaj sa k ap pouse bwèt la. Premye sa l di w lè w kanpe l, li di w al prese. Koz lapli pral vini. M kwè si e te papa w ki te nan lari a ki t ap chache lavi konsa, ou ta wè yon videyo l ap sikile kote yon jèn ap betize avè l konsa, m pa kwè w t ap kontan. Alò m twouve sa pa nòmal ditou, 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 ditou. Hein? Sa se yon granmoun labouwèt, l ap chache lavi pou pitit li, pou fanmi l. M pa kwè li ta ka nan pozisyon w menm pou ap betize avè l konsa. Ann fè l avèk moun ki plizoumwen sou jwe, plizoumwen, hein? Fè l ak moun ki sanble w. Paske gen de moun, prank la pa gen plas li. Ou wè prank sa w fè a, li pa gen plas li. Li pa nòmal ditou, ditou, ditou. Mesye a prese, ou pa konn kòman jounen l te ye, ou pa konn kòman sa ye pandan jounen l. Epi gade sa w vin fè l. Reflechi. Hein? M ka konprann w ap kreye algo, w ap kreye mouvman, men reflechi a ki moun pou fè l. Paske a pèsonaj sa, prank sa pa gen plas li. Ok frè m.